pa bon la menm non nèg. Nèg m pa bon menm menm, jan di m pa bon menm menm. Jan di m pa bon menm, jan di m pa bon menm, m grangou menm. Kòk la kenbe m depi nan lestomak mwen, li fini nan tèt mwen la. Monchè men, m pa wè sa m ta fè la non men. Genlè kay Makis lan pou m ta rive la menm, pou m wè sa m ta jwenn. Kay Makis? Men si n ale n pa jwenn anyen tou. Ann ale, n ap tante pou n wè monchè. M pa ka mache monchè, m pa prale. Ti Kreyòl, ann tante tande men. Ay mwen m pa kapab ankò non men. Ankò mye, n ap mache menm si se pa kay Makis la, nenpòt moun ki ba w yon bagay, w ap ban m ladan l. Pa gen pwoblèm monchè. Mwen m yon moun m tèt pa jwenn anyen. E nou t grangou monchè, pa gen pwoblèm. M t ap mache m pa jwenn anyen, m ap kase, m ap kase l, m ap ba w moso, m ap pran moso. Anben oke, ann ale. Anben dakò. Dakò. L'union fait la force, fait la force. Ouo, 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 l'union fait la force, fait la force. Partout où on passe, on laisse traîner nos traces. On se fait détester partout dans le monde. Ti Pinyòl, ou konn sa w fè a pa bon menn. Ou annik rantre anndan kay moun yo pa menm frape menn. Oh, eskize. Fò m frape vre. Ann ale papa, men Makis wi. Ah, ok, dakò. Puisqu'on est né pour être libre comme le vent, oh, pour vivre heureux. Kazèk, sa k ap fèt menm? Ki bon vant menm la konsa? Move lavi, papa. Oh, pa di m kwa Kazèk. Non, e pa sèlman move lavi non, grangou m grangou wi. Oh, grangou, gwo jedi dimanch la ki se. Pa sèlman grangou non, mwen vant mwen ap bouyi epi tou mwen li pa gen anyen ladan l, e pa grangou m grangou. Ebyen sa m ta fè pou nou la, m gon rès manje anndan la, ba nou. Oh, bon nou pa malad ou di konsa ou gen rès manje sou pa ba nou l? Ou konnen se yon rès li ye. Non, non, pa gen pwoblèm, li te rès rat. Li te te nenpòt rès la n ap manje. Nan manje pa konn gen rès. M mèt al pran l pou nou? Wi, gras a Dye, n ap pran l. Ah, ok, cool. Se rès la, dyèl la kòmanse grandi. Ti Pinyòl, nou sove. Nou sove, monchè. Nan kondisyon depi se pou ou yo pote manje a. Tande, depi pou ou w ap pran de kiyè, n ap fè l de pa de. Pa gen pwoblèm, non. N ap fè l, wè, n ap fè de pa de, de devan epi tou kat nan kòf la. Donk, w annik pote l la konsa, m ap pran de kiyè, m ap ba w pran de kiyè, m ap pran. Ou konprann M konprann, monchè. Ok, ok, bon. Mesye, m te di nou bat anpil wi mesye. Non, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. Oh, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm, non. Non. Pa gen pwoblèm, non. Ebyen, kite mwen. Alèz. Hein? Se, m pa wè w menm non Pinyòl, kèk jou wi. Mwen osi tou. Kazwèl, m pa kote w menm non Kazwèl. E mwen, e ou tou fè manman Kazwèl ap byen pase la a? Pinyòl, anfòm wi? Anfòm wi Kazwèl, direktè. Grangou a pran m, bon se yon tansyon l manke jete m. Wè bagay Tousen Louvèti sa? Tousen pa t al lekòl a 40 an vre non. Kòman sa? A 40 an, yo pa aprann nan kindègadenn, yo manti. Esklav Ayiti a gen manti. Ou pa bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa, Kazwèl. On moun fin mouri deja. Nou wè nou wè. Ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pou Si manman m te la, m pa t ap pase tout mizè sa konsa. Kazwèl, depi w wè m la Kazwèl, m pa djès toujou tcheke m menm. M pa fè bagay manman m Kazwèl, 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 asyèt la la, ou pa pran ka toujou ba nou manje. Nou ka toujou anvi ba nou manje, men, bay asyèt la. Kazwèl, pa bay tèt ou pwoblèm. M ale. Ebyen ok mesye, ebyen ok mesye. Nou satisfè mesye? Wi, nou satisfè. Nou satisfè mesye? Nou satisfè. Hein? Nou satisfè. Kazwèl, ou anfòm Kazwèl? M anfòm. Ou anfòm, ou anfòm Pinyòl? M anfòm, m anfòm. Ebyen respè pou nou mesye, n a toujou tcheke mesye. One love. Antouka, ka. Sa w ap di m papa? W ap ede m ak nan wout la pou manje a. Ou te manje manje w te ban mwen? Sa w ap di m konsa? Sa w mande manje a? Sa w ap di m konsa papa? Ou konnen m frè m? Ou konnen m? Ou konnen m? Fè m pase kay granmoun nan sou wout la. Ou konnen m? Ou konnen m? Ou konnen m? Kazwèl kisa? Kazwèl kisa? Kazwèl kisa? M pa konn goumen non Kazwèl. Kazwèl kisa? Kazwèl m pa konn goumen non. Gade de blag mesye. An tou twa bagay. M pa konn goumen, 1. Dezyèmman, ou mèt tiye m pou jwèt, m ap fout on kout wòch pou tout bon. Wè m di w sa? Pito w te lage m. Si w te konnen m di w lage m. Ou fini? Kazwèl, m pa jwe non. M lage w. Kazwèl, M lage w. Fè sa w fè a. Kazwèl, lage m non Kazwèl. Fè l. Si w pa lage m, m ap tiye w Kazwèl. Fè sa w fè a. Kazwèl, ou ka ba kiyès la? Kiyès? Kiyès? Mezanmi, ou ka ba kiyès, Kazwèl? M pa wè kiyès non. On gouman, on saf. On saf. M pè pou ou, Kazwèl. Ou on gouman. Kenbe la, ban m montre w sa, ou tande? Mwen kenbe la. Mwen pa kite bra atè. Nan kòlèt pa m nan mwen ye. E ou m ap tann ou. Non, mèt monte. Kenbe sa mwen pou l pa sal. Ya. Oh! Kazwèl! Kazwèl! Kanpe la, m ap montre w si w ka sipòte sa m pral fè a la. Kenbe mwen, kenbe mwen. Wè pou m pa frape. Kazwèl, wè? Kazwèl, wè Kazwèl? Kazwèl, wè? Wè? Wè la? M panse w bagay ou t ap fè, atis. Ah! M panse w bagay ou t ap fè. Karate m ye, tande? Karate m ye pou nou. Han! A bon pè? E ou pa t pè pou te wè? E pè pou pa t pè? Ok, tande, papa. Ok, tande. Ok, tande, papa. Ok, tande. Ok, tande. Ki wè mwen ya te? M di w pa pale bagay sa avè m ankò. M di w pa pale l ankò. M di w pa pale l avè m. Kite san, kite san m rete desann. E san m rete kite desann, tande, zanmi. Si san m te toujou a menm wotè l te ye a, ou t ap jwenn, tande. Ou kite m pa sou sa ankò, m pa sou goumen. M pa bay goumen pou m al frape. M pa kite l ankò, gade jan w alèz kounya. Si w gen yon anmègde m konsa, ou tounen nan kò m ankò menm. Ou wè si w te tiye m, ou t ap santi w gen pwoblèm, ou te ka wè m nan lari ou pa salye m. Kòman sa? Si w te tiye m la, kounya ou t ap vin santi w wont monchè. Lè w wè m nan lari ou pa t ka pale avè m non si w te manke tiye m la. Non! Mwen si m di w bagay ou p ap kwè. Kisa m p ap kwè a? Ou manje tout manje a menm? M di w pa kwè monchè. Bay, manje a pa t gou non. Manje a pa bon non menn. Manman, moun k ap bay kisa konn fè manje non. E wè, m ap manje yon diri a pwa, m pa konn si a pwa li ye. Lè m resi jwenn yon grenn pwa, genlè moto pou m ta pran m al jwenn yon lòt grenn pwa ankò. Sa vle di nenpòt de gwo mamit diri, yon ti bwat lèt pwa. Manje a pa gou, manje a pa fè m renmen w wi menn. Bagay yo pral pi bon kounya. Ann al kay Ti Wil la. Kay Ti Wil? E pa pou fè kaka konsa. Ann ale kay Ti Wil la menn. Kay Ti Wil. E ou k okipe bouch ou. Ann ale. M pa pral kay Ti Wil, oke? M pa pral kay Ti Wil, oke? Ou menm ou mèt al fè visye, ou k ap mache okipe bouch ou. Ou mèt kwè m wi menn. Ha? Che? M fè rèv sou manje a deja wi. M fè rèv wi, bagay yo byen tonbe kay Ti Wil la wi. Zafè w. Ou pa fè bon ti al la, zafè w ki te mele m. Fè lafòs, fè lafòs.